oparavan m te gen dwa pè, m pa t eseye. Men kounye a w eseye, w lage. M eseye, ou gen dwa gen yon talan lakay ou pa janm fè l. Men kou w fè l la ou wè, sitou fanatik mwen yo renmen sa m ap fè an, yo felisite m. Bon, m ka di w m pa jwenn yon moun ki di m mizik lan pa bon. Donk jiskaprezan feedback lan pozitif. Ap byen pase, m pa mande pou yo fè challenge pou mwen, se rete m rete m wè pil bèl moun ap ban m love lan, y ap fè mesaj lan pase pou mwen. Men menm si gen kèk moun ki pran mizik mwen an, ki entèprete l mal, sa se yo menm, se nan sans yo panse a. Men mwen m fè mizik la nan sans pou m pote yon mesaj pou jenès la, pou anpil jèn fi ki kwè nan aparans, ki plis ap gade sa dyaspora ap poste, fè foulay, ou konprann sa m di w, menm jan m pale de mizik lan. Paske gen de moun k ap viv deyò peyi an, ou wè y ap fè de seri bèl videyo, y ap byen pase pil lajan, epi se pa sa vre. Yeah, wi, wi. Epi se reyalite a m pote pou medam yo pou yo pran plis prekosyon, plis al lekòl, chèche yon bagay yo fè, ranje vi yo, pa plis met espwa yo sou dyaspora. Dyaspora pa gen pwoblèm pou l depanse yon 200, 300 dola ki pa pa anyen. Apre sa li fini, li gen dwa gon maladi oubyen li gon pitit. L ale paske non sèlman l peye w pou sa l fè an. Ou pa konprann sa m di an? Pa poutan m di dyaspora yo gen maladi non. Non. M pa t ap janm ka di sa. M pa nan plas pou m di sa tou, konprann? Men m vle fè yon mesaj pase pou medam yo fè prekosyon, konn kiyès y ap pran, renmen a moun ke yo renmen. Ok, plis fokis sou lekòl yo, sou avni yo. Men ban m di w, pandan w di sa tou, paske Djoulie se youn nan moun ki mize anpil, anpil, anpil sou dyaspora. Kòmsi pa fasil pou Djoulie pale pou pa gen mo dyaspora sot nan bouch li. Egzakteman. Ki diferans ki, kòmsi ki genyen pou ou ant dyaspora avèk 509? Ban m di w, mwen menm m se yon moun ki renmen bay blag. Lè m ba, sou sa m panse k ap fè hit lan, sou sa m panse yo pral kritike m plis, oubyen yo pral pale plis lan, se sou li m baze. Paske reyalite Sendomeng nan, majorite jèn gason Sendomeng yo renmen fanm Etazini. M pa wè poukisa medam yo pa ka renmen nèg Etazini tou. Paske si w ap fè l ou menm gason, medam yo ka fè l tou. Paske tout moun ap chèche. Pa gen yon moun ki ta renmen pran moun kòmsi ki p ap mennen l okenn kote, ki pa gen avni. Ou konprann sa m di an? Wi, m konprann sa w di an. Bil Sendomeng rive byen rapid, tout bagay se lajan. Fè djòlè di gen bèl kay yo envesti ki bo foulay. Photoshoot, fè fo paj. Ou pa gon goud m ap ba w blokaj. Voye m pran pri chanpay. Al kwè li kat bloke se may. You better be shy. Dyaspora grapyay. Fè djòlè di gen bèl kay yo envesti ki bo foulay. Photoshoot, fè fo paj. Ou pa gon goud m ap ba w blokaj. Voye m pran pri chanpay. Al kwè li kat bloke se may. You better be shy. Fè djòlè di gen bèl kay yo envesti ki bo foulay. Photoshoot, fè fo paj. Ou pa gon goud m ap ba w blokaj. Voye m pran pri chanpay. Al kwè li kat bloke se may. You better be shy. Dyaspora grapyay. Swa foulay. Men Manity Minouche! Ey, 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 kiyès k ap achte pou ou nan klèb la? Ou pa gen kòb non.